N ap pwofite salye tout moun ki pral tande e gade videyo sa. Kòman nou ye? Pa bliye nou konnen se zanmi pa nou, James Pablo. Jodi a mwen pote kèk ti enfòmasyon pou nou sou zafè vwayaj yo. Malgre mwen konnen anpil ratman nan enfòmasyon yo, mwen konnen anpil moun soufri, gen anpil moun ki ekri nou. Nou di w mèsi paske ou toujou la pou nou, ou toujou la pou fè n santi ke travay la enpòtan. E avan nou ale pi lwen tou, n ap pwofite di Bondye mèsi paske li pèmèt mwen menm avè w nou toujou ansanm nan chak videyo pou n pataje enfòmasyon ki pral enpòtan e ki pral sèvi yon kominote. An menm tan tou, ou menm ki toujou abòne avèk chanèl la oubyen ki toujou ap swiv nou, oubyen ki poko fè sa, nou p ap bouke remèsye w paske ou toujou fè nou santi enpòtans travay la. E san ou menm, sa n ap fè a pa t ap gen valè. E gen anpil moun tou ki ekri ke nou pa jwenn tan pou nou kapab ekri yo nan lè pou nou te kapab fè yo repons ke yo te kapab satisfè egzakteman nan lè yo bezwen an, se pa fòt nou. Paske moman yo vrèman konplike e manke tan pou nou kapab reponn tout mesaj yo. Enfòmasyon n ap pote pou ou menm ki te bay mete viza dominiken depi Brezil, ou menm ki te bay mete viza dominiken an Ayiti, nou pral poste nimewo pou kapab rele pou jwenn moun pou kapab mete viza dominiken w lan. Sitou pou ou menm ki nan vil Gonayiv, nan Latibonit, l ap vrèman enpòtan. W ap kapab antre an kontak avèk moun sa yo si toutfwa ou bezwen yon viza dominiken rapid rapid, y ap kapab ede w. Men, lòt bagay m ap di nou mwen bezwen pou nou konprann, viza dominiken yo an Ayiti, yo prèske kapab mete pi fasil se lè ou remèt paspò a nan dènye semèn nan yon mwa oubyen nan premye semèn nan kòmansman mwa a. Nou gen anpil viza ki gen pou remèt nan premye semèn mwa avril la. Ou menm ki te bay mete viza w, rete tèt frèt, w ap jwenn viza sa yo. Ou menm tou ki gen plan pou mete viza dominiken ki gen pou deplase nan mwa avril la, degaje w, antre an kontak avèk nou oubyen nan nimewo nou pral bay yo pou yo kapab ede w. Pou ou menm ki vle mete viza pou pase an Repiblik Dominikèn k ap viv Brezil, dokiman yo de jou an jou yo ogmante. Te gen kèk ti difikilte nan viza sa yo nou te mete nan mwa sa yo. Gen dokiman yo te mande nou ke moun yo potko genyen. Se sa k fè viza yo pran yon ti tan. Men pwochen fwa nou panse tout viza yo pral nan men mèt yo nan lè ke y ap bezwen l lan. E nou kwè nan semèn sa k ap vini an, tout moun ki gen viza dominiken nan men nou, tout moun pral jwenn viza yo pou yo kapab vwayaje, paske nou konnen Ayiti, malgre y ap pwopoze, y ap bay kèk dat, men se poko yon reyalite, se poko vrèman egzakteman jou yo. Se lè vòl la li menm li fèt, nou kapab konfime. E enfòmasyon ki vrèman enpòtan pou moun ki genyen liminal, moun ki deja genyen otorizasyon jidisyè nan men yo, pou yo kapab antre Brezil san viza, gen yon bon nouvèl ke nou konnen gen kèk moun ki te genyen liminal sa nan men ki pase an Repiblik Dominikèn san pwoblèm. E se sa k fè nou gen anpil moun nou di pou yo mete viza dominiken an, paske nan mwa k ap antre a, nou gen yon vòl ki sipoze fèt. Bon, nou pa fòseman di se yon vòl ke nou genyen, men nou gen moun ki genyen liminal nan men yo, ke n ap fè tout tantativ pou yo kapab antre vin jwenn fanmi yo. Si toutfwa, ou genyen desizyon, ou deja gen otorizasyon an nan men w, ke ou te pase pa nou menm, ou kapab antre an kontak avèk nou. Si toutfwa ou potko fè sa, ou potko bay mete viza a, pou nou kapab di w tout pwosesis yo. Si toutfwa ou renmen pakou pa Sendomeng nan, n ap kapab ede w, oubyen si ou pa t gentan chèche yon lòt moun ki pou te ede w fè sa, n ap tann ou. E ou menm tou ki nan pwosesis la, bat pou ranje tout dokiman w ap bezwen. Sitou pou ou menm ki se yon adilt, depi w deja gen 18 an, w ap bezwen kat vaksen entènasyonal kont fyèv jòn, epi w ap bezwen kat vaksen kowonaviris kote ki mansyone ou pran 2 dòz. Jan ke nou di l la, an Repiblik Dominikèn, pafwa li pa tèlman peze sou kat vaksen kont lafyèv jòn nan. Men, kòm nou konnen vòl ki sot fèt yo, kèk moun jwenn chans ki vwayaje pa Sendomeng, se nan Avianca. Avianca vrèman strik pafwa pou l jwenn kat vaksen chak grenn pasajè ki vle vwayaje. Pa neglije. Pito ou ranje tout afè w bonè, olye se nan èpòt ou pral wè ou manke yon dokiman. Ou menm ki te an kontak avèk nou e ki te antre nan pwosesis reyinyon familyal la depi Brezil pa mwayen nou menm, Nou gen pou nou ouvri gwoup la pou tout moun ki deja gen liminal yo, pou yo kapab pale. Gen anpil moun nou konnen ki pèdi espwa, byen petèt yo kapab panse se nou menm ki koz yo poko otorize. Bon, mwen pale anpil sou sa mezanmi, se pa fòseman egzakteman moun k ap ede nou an k ap fouye men pran liminal la, pafwa se depan kote pwosesis ou a li tonbe a, sa depan de jij la, paske pwosesis la li distribiye otomatikman. Gen moun ki pran ti tan, gen moun tou ki pa pran anpil tan. Men sa pa yon rezon si w gen yon bon avoka k ap akonpanye dosye w la, w ap toujou jwenn otorizasyon. Gen moun ki rele m ki di yo di pwosesis la kanpe. Mezanmi pa gen okenn pwosesis ki kanpe. Vrèman pwosesis la vin pran plis tan ke nou pa t espere, men se pa pou tout moun. Paske gen moun jiskaprezan ki bon avan 3 mwa. Gen moun ki jwenn otorizasyon yo avan 3 mwa jiskaprezan. E gen moun tou ki gen 5, 6 mwa ki poko jwenn otorizasyon. Sa pa vle di pou w ap fè tèt cho si w deja nan yon pwosesis pou pral gaspiye yon lòt kòb pou panse se espwa ki pa genyen. Nou menm, nou pa dekouraje moun ki fè pwosesis yo, se paske nou wè pa gen yon lòt peyi ki ouvri, byen petèt ou te kapab antre jan sa te ye a. Ou te kapab antre Giyàn, ou te kapab antre Sirinam, ou te kapab antre Ekwatè, ou te kapab antre Pewou, Bolivi, Kolonbi, byen petèt ou te kapab pase pa yon fwontyè pou antre Chili oubyen Brezil. Piske poko janm genyen yon bon kote pou okenn moun pase e nou konnen tout Ayisyen ta vle gen fanmi yo ap viv bò kote yo, sitou jan Ayiti ye nan moman an, se sa k fè nou te toujou ankouraje yon moun fè pwosesis la. Men pwosesis la li menm, malerezman, li pa soti egzakteman, se avoka k ap fè l pou a ki pou fè w jwenn otorizasyon anvan yon lòt oubyen nan lè ke ou t ap bezwen l lan. Men kanmenm, nou toujou ap resevwa otorizasyon yo, grenn pa grenn, de pa de, twa pa twa, pou nou remèt moun ki te bay fè pwosesis la, e konsa m panse lè otorizasyon an rive nan men ou, li kapab toujou yon jwa pou ou. Yon sèl bagay m ap di, ou menm ki nan pwosesis la, ke mwen menm mwen te ede ou, ou kapab toujou rete solid, ou kapab toujou rete fè nou kredi, n ap travay kout ke kout ansanm avèk avoka yo pou yo akonpanye pwosesis ou a pou ou, nenpòt sa ki genyen pou nou kominike ou. Ou menm ki deja genyen liminal ankò nou di sa, n ap travay sou vwayaj k ap fèt mwa avril la pou majorite moun ke nou gentan remèt liminal yo, jwenn chans pou yo antre Brezil, sa ki gentan pran yo, sa ki deside yo. Ou mèt mete viza dominiken ou, si tout fwa ou pa jwenn chans, ou pa gen yon bon moun ki ka mete l pou ou, antre an kontak avèk nou. N ap refere w dirèkteman avèk yon moun avan ke li two ta. Paske nan jou k ap vini yo, nou gen yon kantite paspò n ap voye ale, byen petèt paspò la te kapab antre nan lis sa a. Gen anpil moun tou k ap poze nou kèk kesyon, èske rezidans yo pwolonje otomatikman? Wi, nou kapab di rezidans yo gon dekrè ki toujou la jiskaprezan e li pwolonje rezidans ki ekspire yo otomatikman. Men li t ap pi bon pou vwayaje san tèt kase, san pwoblèm si toutfwa te genyen vòl ann Ayiti. Paske an Repiblik Dominikèn, gen plizyè moun ki eseye vwayaje, yo pa vwayaje akoz rezidans yo ekspire. Men, jiskaprezan tou, n ap pale a, n ap travay sou kèk dokiman depi Brezil ki pou te kapab akonpanye moun nan pou l kapab jwenn chans pase an Repiblik Dominikèn. E si toutfwa nou jwenn opòtinite moun sa yo antre, n ap vini, n ap vin eksplike w men kòman pakou a ye. Paske menm pou moun ki gen timoun ki fèt nan peyi Brezil yo, nan moman n ap pale la a, yo prèske pa vle bay otorizasyon an jan ke yo te konn bay li an ankò. Yo menm vle pou moun yo al peye yon taks pou yo kapab jwenn otorizasyon oubyen yon viza pou yo antre ak timoun yo. E tandiske, semèn dènyè a, nou te fè plizyè videyo, anpil moun jwenn chans, yo vwayaje avèk timoun yo ki fèt Brezil san oken pwoblèm. Men moun sa yo toujou enpe pwoteje. Si ou gen yon timoun ki fèt Brezil, se degaje w, menm si rezidans ou ta pèdi, ou mèt ale nan Egzagòn nan, pou yo kapab ede w pou w kapab retounen nan peyi Brezil san pwoblèm. Mwen pap kenbe nou two long nan videyo a, paske se anpil sakrifis mwen fè pou m pote ti enfòmasyon sa a pou nou. Ou menm ki gen yon enfòmasyon anplis de sa ki pale yo, tanpri toujou kite l nan yon kòmantè pou nou kapab ede konfrè nou yo jwenn kèk dout yo gen, yo kapab retire l pa mwayen yon kòmantè ke ou mete ki pozitif anba videyo a. Nou renmen w anpil, non pa mwen se James Pablo. Ou kapab toujou di lòm enfo a. Si ou poko abòne avèk chanèl la, c'est le moment. Ou pral fè sa koulye a e nou konnen ou pap neglije. Tanpri. Nou renmen w anpil, rete konekte. Trè byento, n ap vini avèk yon lòt videyo pou ou.